Si yo pa bezwen w lè mizik sa kite yo. Tande mizik sa. Nou salye ti mesye Site Blonde yo, ti mesye Baz Lanfè yo ki pote ranfò a kontinye avèk mouvman sa. Kote ke ti mesye Site Blonde yo, ti mesye Rivalyè yo pote ranfò yo a mouvman sa. Kote ke yo trè solidè. Yo trè solidè a mouvman sa. Nou genyen ti fwontyè ki genyen nan zòn Kapoti yo, nan jou k ap vin la yo, n a pral kòmanse mete de delegasyon ale siveye moun k ap pase nan kwen Kapoti avèk vyann santi, avèk poul pouri, avèk bagay kontrebann pou nou arete yo, yon moun siveye w pou w pa rantre nan zòn Kapoti ale chache vyann santi, n ap arete w, w ap peye sa trè chè. Mèsi anpil. Nou menm kòm jèn Wanament, nou pale sou non sektè jenès la. Kote ke nou di, e pa di nou pa di, nou pa di nou pa bezwen Dominiken. Men nou bezwen yo nan yon bagay konkrè. Nou bezwen yo, paske se nan e nou separe menm rivyè, nou gen dwa viv ansanm, nou pataje menm rivyè masak la, nou gen dwa viv ansanm men avèk yon prensip, avèk respè. Kote ke mezanmi, kòman pou di m rantre al achte, mwen pa gen dwa rantre al vann? Ou di m konsa, ou ban m yon viza ki koute prè de 500 dola ameriken, m pa gen dwa moute Karibe tou. Hein? Kote ke Ayisyen pou ap rantre avèk yon moun wè lè sa Gwad la bay kout kanbèlon, l ap frape, l ap bagay, yo pa trete nou byen. Nou menm se premye pèp nwa lib endepandan dan le mond. Lè w di se pitit Desalin, lè w di se Kapwa Lamò, le mond tranble. Nou gen yon fyète. Nou gen yon diyite, nou menm se yon pèp. Se pa Wanament, se pèp ayisyen an. Se pa yon ti gwoup moun, se peyi a. Se pa yon ti klan, se la repiblik. Nou di batay sa a, lè yo Ariel di m ap gen kannal, nou di gen kannal. De menm tou, Abinader dilè dwòg, tiyè, asasen, di l ap ouvri fwontyè l, l ap fè tantativ, l ap ouvè, nou menm n ap fèmen. Se pa paske w grangou w oblije manje.